Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye mes amours? Jodi a m antre lakay nou kote m vin montre nou trè senp kòman nou ka fè yon ti salad kote ke mwen genyen, sa se yon zonyon, piman dous wouj and vè, e nou genyen tout bagay nou reyini la ke nou pral fè yon ti salad very quick. Aprè sa, n ap sèlman bezwen yon ti mayonèz. Gen moun ki konn mete peti pwa, mwen konn mete peti pwa tou pafwa, men mwen jis vle fè l senp, se pou m ka montre w lè w lakay ou kijan pou w ka fè yon ti salad byen rapid. Dèfwa menm si w pa gen piman yo, ou pa oblije mete yo, ou kapab fè l avèk 3 sa yo sèlman, men ou ka bliye ou gen dwa pa gen zonyon an, ou kapab fè l avèk 3 sa yo sèlman. Ok cheri. Ok cheri m yo, jan nou kapab wè a, dlo ke m ap, dlo m ap bouyi, epi mwen fin lave yo, mwen koupe kawòt lan an 2 paske li te twò long. Kounye a m ap mete yo nan dife an. Mimi ou mèt kite l cheri. M ap mete yo nan dife an. Mwen pa koupe sa yo paske yo pa twò gwo. Men mwen fann pòmdetè a an 2 lè m fin lave l paske li yon ti jan twò gwo, mwen vle yo kwit. Pa kite yo twò kwit non mes amours, pa kite yo twò twò kwit pou l pa difisil pou nou ok. Mwen pa t vle mete twòp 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 dlo men nou kapab wè jan li ye. An nou rete tann avè m cheri m yo, l ap bouyi. Ok cheri m yo, aprè 20 minit, men yo, mwen te montre nou sa ke mwen deja rache yo koupe yo la. Piman sa nou wè a, mwen pral pran yon ti kal ladan l cheri m yo pou ba yo gou. Gen moun ki renmen piman, gen moun ki pa renmen l. Men le pli souvan lè w ap fè ti a, fò w mete yon ti bout piman pike ladan l e li gou, li bon cheri m yo. An nou swiv pou nou wè, mwen gen mayonèz mwen la, ke mwen pral mikse tout bagay ansanm aprè lè m fin kale yo. An nou gade la, m ap rache yo cheri m yo pou mwen ka mikse yo ansanm ti doudou m yo. Pa bliye mwen gon lanmou Rosie pou nou, mwen di nou sa deja cheri m yo. Fè tèt nou plezi, fè kè nou plezi. Ou menm ki poko rantre lakay ou, rantre lakay ou. Ki bò ki lakay ou? Lakay Rosie se lakay ou. Lè ou rantre, kisa w ap fè? W ap gen pou peze like, epi pa bliye kite yon kòmantè pa rapò a videyo an, epi share l avèk yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, epi pa bliye peze ti bouton wouj ki make subscribe la, epi w antre lakay Rosie, ou fè pami fanmi an wi cheri m nan. M renmen w anpil, m ap tou pwofite salye tout lòt moun yo ki te deja la, ki se moun kay. Mwen renmen nou anpil, mèsi paske nou pa janm lage chanèl la on may. Mwen love nou so much. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Ok ti cheri m yo, mwen fin rache tout bagay. Kounye a la, mwen ap mikse yo ansanm. Lè mwen fin mikse yo ansanm pou mwen mete mayonèz mwen, epi nou done. Nou fini cheri m yo. Se koupe dwèt. Ou pa ka pa bay yon moun goute sa pou l pa di w li gou. M ap pran yon ti moso nan piman an, mwen lave li. M ap jis pran yon ti moso ladan l pou mwen fè sa mwen gen pou m fè. Ok cheri m yo, sa se piman dous, zonyon, lòt bagay mwen rache pou mwen mete ladan l. M ap pwofite di nou si ou genyen yon ti peti pwa tou ou te ka mete ladan l. Mwen konn mete ladan li men mwen te di ban m fè sa trè senp. Ou menm tou lè w ap fè, si toutfwa ou pa gen piman sa yo, ou ka jis itilize tou le 3 sèlman ki se kawòt lan, epi bèt wouj lan, epi pòmdetè a, epi mayonèz. Trè senp, trè fasil. Ok, de ti moso sa yo te rete, mwen pran yo, wey. Ok cheri m yo, m ap mikse tout bagay yo ansanm kounye a la. Men li, mwen rache yo deja, m ap bat tout bagay yo jwenn mayonèz pa yo. Mwen poko mete mayonèz la, m ap mikse yo pou m ka mete lòt bagay ladan. So, medam, mwen renmen nou anpil, pa bliye sa. Envite yon lòt moun anndan kay la, envite yon lòt, de lòt, pou vin pran lanmou Rosie an cheri. Mwen renmen nou anpil, mèsi anpil pou lanmou nou. M ap vide tout bagay sou Enjoy videyo a cheri yo. E chak ti videyo mwen fè, pa bliye al eseye. Mwen jwenn anpil moun, sitou pòmdetè an, ki te voye di m, mwen fè gratine pòmdetè a wi Rosie, li bon wi, li gou. Mwen renmen sa, lè konsa nou fè m chèche fè plis bagay, mes amours. Mèsi pou love yo. Pa bliye tou ale sou Instagram, make Rosie Ilan pou ka kenbe mwen di. Kenbe m la lè w pa tande m pou w ka vin chèche m. Anle antre nan Facebook page mwen ki se Rosie Fans 96. Ok mes amours, kounye a mwen pral mete 2 kiyè mayonèz. Lè mwen fini, m ap gade si li poko fin bon, m ap mete yon lòt. Mwen use yon lòt kiyè paske kiyè sa te deja gen lòt bagay ladan l. Mwen pa vle li mete lòt bagay nan mayonèz lan. Ok, mwen mete 2 kiyè, m ap bwase yo ansanm, mikse yo, lè fini pou mwen gade. Ou menm ki renmen mayonèz, ou ka toujou mete plis. Men mwen menm mwen toujou evite li. Mwen fè li, mwen renmen li, men mwen pa twò renmen mayonèz. Ok, m ap mikse tout ansanm kounye a la. Apre sa, mes amours, pou mwen, si mwen mèt mete plis, kòman l ap ye, paske li anpil devan mwen. So, mwen pwofite di nou ke m ap toujou ka di nou sa, mwen konnen nou tande l deja, mwen gon lanmou Rosie pou nou. Mèsi anpil avèk nou chak ki kenbe chanèl la fèm. Pa bliye rantre yon lòt moun vin antre nan fanmi an. Ki se kòman l ap fè? L ap peze like, epi l ap share l avèk yon lòt zanmi, l ap kite yon kòmantè pa rapò a videyo a, l ap subscribe oubyen l ap abòne, epi lè fini ankò, ou nan fanmi Rosie wi cheri m nan. Pa bliye peze ti bèl la pou chak ti bagay mwen lage pou ka jwenn yo cheri m yo. Mwen la, menm ke nou wè m pa poste, mwen la cheri m yo. Se rezon k fè m di nou, si nou rantre nan Facebook mwen, nou rantre nan Instagram mwen, lè m pa poste pou nou ka konnen kisa mwen genyen. Mwen mete yon lòt ti kiyè mayonèz paske sa m te mete a te manke kont, e kounye a m ap mikse l, mwen pral moutre nou kòman tout bagay byen pase, byen gou. Sa se koupe dwèt li ye cheri. Depi w goute l, ou p ap pa fin manje l. Ok cheri m yo, mwen fin mikse tout bagay, men li, mwen pral prezante nou kounye a la. Ok mes amours, bisous. Ok cheri m yo, mèsi avèk chak moun ki pran tan yo, ki gade l avè mwen. Mwen gen yon lanmou Rosie pou nou. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, like, share. Love you guys. Mwen renmen nou anpil. Rosie genyen nou nan kè. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Bye bye. Pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi, fanmi, like, share, epi abòne. Ou menm ki poko fè pati fanmi Rosie, kisa w ap tann? Si w poko rantre nan pati fanmi Rosie an, se degaje w pou w rantre. Paske pòt la gran ouvri, l ap tann nou avèk de bra louvri. Bye bye. Mèsi anpil. I love you.